Aswè sa a, nou pral apwoche nou vè le Senyè. Ou menm zanmi Facebook nou yo, ou menm ki branche nou pa mwayen YouTube, zanmi legliz la, manm legliz la, nou menm ki la, nou prale pote bay Bondye tèt chaje yo, difikilte yo, nou pral pote pwoblèm nou yo. Gen de bagay, fè si doktè pa ka fè l. Gen de bagay, fè si ke yon pastè pa ka fè l. Gen de bagay, fè si ke lajan pa ka fè l. Men nan Ebre, pawòl la di, Jésus-Christ, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Pandan m ap mande mesye yo va bese, epi nou menm nou pral priye ansanm. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à ton nom, Seigneur, donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Seigneur, dans le nom de Jésus de Nazareth, n adore w, Seyè, pou tout sa w ye. N adore w paske w se Bondye k omnisyan. N adore w paske w se Bondye k omniprezan. N adore w paske w se Bondye ki souveren. N ap di w mèsi. Mèsi pou lavi ou ba nou. Mèsi pou lasante ou ba nou. Mèsi, Seyè, pou sa w fè n konnen yo. Mèsi pou sa w fè ke nou pa konnen yo, Seyè. Aswè sa, Dieu trois fois saint, men nou vin nan prezans ou paske n fini pa reyalize ou se Bondye ki gen tout pouvwa, ou se Bondye, lè w pale, letènite anvayi, ou se Bondye pa janm chanje a, Seyè. Aswè sa, Dieu trois fois saint, men nou vini devan w avèk sila yo ki malad, nou vini devan w avèk sila yo, Seyè, gon doulè nan kò fizik yo. Petèt, Seyè, gen moun ki pa malad nan kò fizik yo, men nan lespri yo, yo malad. Aswè sa, antanke doktè pa ekselan, a, Seyè, m konprann nonm nan ki te gen 38 an, ebyen, bò pisin nan ki malad, ki pa t gen pèsòn, Seyè. Chak fwa pisin nan ajite, gen yon lòt malad ki gentan desann avan, epi w rankontre avèk nonm nan, Seyè, l ap di l pa gen pèsòn, epi w pase lòd pou di l leve, pran nat li, pran kabann li, epi mache. Aswè sa, Seyè, nou fè si gon moun la pa gen pèsòn. Gen moun ki pa gen manman, gen moun ki pa gen papa, gen moun ki pa gon frè, ki pa gon sè, men se ou l genyen. Tout konfyans li plase nan ou menm, Seyè. Mwen mande w va aji nan dosye l la, ou va aji pa rapò avèk pwojè l la, ou va aji, Seyè, pa rapò avèk difikilte pa l la, Seyè. Aswè sa, Bondye, mwen mande w va touche chak moun ki malad nan sant lan, chak moun ki malad, Seyè, k ap koute nou pa mwayen Facebook, YouTube, ou va touche, paske, Seyè, ou se Bondye ki pa janm chanje a, ou se Bondye, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Aswè sa, Seyè, mande w va touche tout moun ki malad nan kò fizik yo, tout moun ki malad nan lespri yo, mande w gerizon divin sou lavi yo. Seyè, aswè a, gen moun, petèt, Seyè, se yon pwoblèm papye li poste. Ebyen, Seyè, sa gen 1 an, sa gen 2 zan, 3 zan. Jiska prezan, rezidans li poko ka sòti. Jiska prezan, Seyè, pa rapò a sa l bezwen fè, l bezwen regle, men papye a bloke l. A, ou se yon Bondye k ap di nan pawòl ou, dans le psaume 46, amèn, alelouya, arrêtez et sachez que je suis Dieu, je domine sur les nations, je domine sur la terre. Amen. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Le Dieu de Jacob aswè a, mande w aji nan dosye rezidans. Le Dieu de Jacob aswè a, mande w aji nan enfimite yo. Le Dieu de Jacob, le Dieu de David, le Dieu, amen, et Daniel, aswè a, mande w va aji, pa paske n bon, pa paske n diy, men dans le nom de Jésus, aswè a, aji, Seyè. Alexandre Guelia, mwen mande w pase lòd aswè a nan dosye rezidans, pase lòd aswè a nan dosye papye, pase lòd, pase lòd, pase lòd, pase lòd, paske w se Bondye k konn pase lòd. Mwen konprann, Seyè, pandan Danyèl nan fòs lyon an, ou te pase lòd, Seyè, lyon yo pa t ka manje Danyèl. Aswè a, m mande w pase lòd, pase lòd nan dosye, nan tramite k pa ka ale atèm, pase lòd nan dosye aswè a, paske w se Bondye ki gen tout pouvwa. Si w te fè l yè, ou ka fè l jodi a. Aswè sa a, Seyè, men nou vin devan w avèk sila yo gon pwojè. Mwen pa konnen, petèt se yon pwojè kay. Mwen pa konnen, Seyè, petèt se yon pwojè a lon tèm ou a kout tèm. Ebyen, a chak fwa yo kòmanse pwojè a, pwojè a rive nan wout, ebyen, l kanpe. Aswè sa, Seyè, m mande w pase lòd nan dosye sa, pase lòd nan dosye sa. Ou va pèmèt aske, selon volonte w, pwojè sa va reyalize. Seyè, gen moun, amen, yo fatige de kò e despri, yo pa konn sa pou yo fè, yo santi yo an detrès. Seyè, aswè a, men nou pote ba ou, Seyè, sila yo p ap travay, ou konnen, Seyè, nou la. Fòk nou fonksyone, fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk nou peye bil yo. Gen ki p ap travay pami nou menm, koz papye. Gen ki p ap travay pami nou menm, koz maladi. Aswè a, m mande w touche, ou va touche aswè a, ou va touche aswè a, paske w se Bondye pa janm chanje a. Ou va touche aswè a, aji nan sent lan, aji sou Facebook la, aji nan YouTube la. Sila yo pa gen pèsòn, mete moun sou wout yo. Gen moun, Seyè, ki nan peyi a, ki pa gen moun, Seyè. Gen moun depi l vin la, pitit li petèt ale, mari l ka ale, li santi l dezole, li santi l poukont li. Konbyen moun ki la, k ap tande m la, Seyè? Manman, papa pa la, frè, sè pa la, men yo nan yon andwa poukont yo. Aswè a, m mande w va konsole yo, ou va antre nan kay yo, ou va antre nan pòt kè yo, ou va demere avèk yo, ou va aji an favè yo. Seyè, chak koup ki marye, chak jèn koup yo aswè a, m pote yo ba ou. Gen fanmi divize, gen fanmi k an detrès, gen fanmi ledyab kwaze pye, gen fanmi k boulvèse. Aswè a, m mande w lapè, m mande w lapè nan chak fanmi legliz la. A, m al konprann otè a k ap chante pou l di, Il parle aux flots en demande, paix vous soit. Aswè a, m deklare lapè nan chak fanmi k divize. M deklare lapè nan chak fanmi k boulvèse. M deklare lapè sur la parole de Dieu aswè a, kèlkeswa fanmi ledyab brize. M deklare au nom de Jésus de Nazareth ke tout pwojè yo anatèm, ke tout kou ledyab te fouye sou lavi chak fanmi, m deklare yo anatèm, paske m kanpe sur la parole de Dieu. Aji nan chak fanmi k divize, aji nan chak fanmi k boulvèse, aji nan chak fanmi k kraze. Mande w lapè, mande w lapè, mande w lapè nan chak fwaye ki gen pwoblèm, mande w lapè nan chak fanmi ki an difikilte. Seyè, aswè a, mande w lapè, lapè nan legliz la, lapè, lapè, lapè. Car ou se Bondye ki konn bay lapè. Ou di, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde la donne. Ebyen, Seyè, gen fanmi k separe, gen fanmi k divize, gen fanmi k antrave. Aswè sa, piske w se Bondye, amèn, ki pa janm chanje a, menm Bondye ki te mete Danyèl deyò nan fòs lyon an, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Menm Bondye ki te pase avèk le peuple d'Israël devant la mer Rouge, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Menm Bondye ki te fè dife sot nan syèl la, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Amen. Menm Bondye sa, lòske mesye ap antre nan tanp la, pou yo di, au nom de Jésus, lève-toi et marche. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Mande w aji aswè a, sila k fatige, M mande w va aji. Si la ou gen pwoblèm, ou va aji. Si la ou pa gen pèsòn, ou va aji. Pwoblèm travay, ou va aji. Pwoblèm maladi, ou va aji. Pwoblèm, Seyè, k ap tann. Gen moun k ap tann yon timoun nan men w. Jiskaprezan, Seyè, moun ap iwonize yo. Jiskaprezan, m santi yo dekouraje. Jiskaprezan, yo santi, Seyè, o, anyen pa ka mache ankò. Amèn. Men Seyè, nou gon Bondye, amèn, ki di, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Aswè a, Seyè, chak sè nou yo k ap tann yon timoun de la part de ou, pandan n ap mande w gras sou lavi yo, men m mande w aji aswè a, paske w se Bondye fidèl la, Seyè. Aswè sa a, gen moun, Seyè, ki gen pwomès Bondye sou lavi yo. Chak moun ki gen pwomès sou lavi yo, ki santi yo vle dekouraje, redouble yo de fòs, redouble yo de fòs, redouble yo de fòs, redouble yo de fòs. Au nom de Jésus, Seyè, aswè a, mwen remèt lavi legliz la ba ou. Legliz la fò l kanpe. Legliz la pa dwe ap bwate. Legliz la fò l kanpe. Legliz la pa dwe tyèd. Fòk legliz la cho. Legliz la pa dwe kloupi kloupan. Fòk legliz la kanpe. Au nom de Jésus, aswè a, mwen pote lèv sa ba ou, Seyè. Ou va kanpe, ou va pase avèk nou. Beni legliz la, beni chak jèn yo, beni Cœur de Louange, beni pastè Guedes, beni Seyè, pastè Mackenzie. Men m tou pwofite pote CD yo ba ou, San Bernardo, Kon Charlie, Payne, Boudawel, Santral, nou remèt yo nan men w. Beni legliz la, ede nou aji, ede nou viv nan pafèt amoni, ede nou pou nou viv lanmou fratènèl, ede nou pou youn konprann lòt, ede nou pou nou mache selon pawòl ou. Seyè, ankò yon fwa, mwen mèt legliz la ba ou. Chak moun ki la aswè a, ki gon pwoblèm, ou va pase avèk yo. Non w va glorifye, non w va beni. Chak moun ki an difikilte aswè a, o non de Jezi de Nazarèt, m mande w pase avè yo. Gen moun se travay yo, kote y ap travay, y ap ba yo pwoblèm. Aswè a, m mande w va pase avè yo. Gen moun se pwoblèm kay, ou va aji nan dosye a. Gen moun se pwoblèm maryaj, ou va aji nan dosye a. Gen moun se pwoblèm lajan. M tande la voix de Dieu k ap di, à l'Éternel la terre ce qu'elle renferme, le monde et ce qui la donne. Aswè a, met moun sou wout nou, voye lajan pou nou, pou nou depanse, pou nou regle sa nou dwe regle. Aji, Seyè, paske w se Bondye fidèl la. Aji, Dieu trois fois saint, paske w se Bondye pa janm chanje. Ou pa gade sou eta lavi nou, ou pa gade sou sa n konn fè, ou pa gade sou sa n te di. Men aswè a, nou pote rekèt nou yo ba ou, tèt chaje nou yo, nou remèt yo nan men w aswè a. Aji pou nou, paske w se Bondye fidèl. Aji pou nou, paske w se Bondye reyèl. Ah, Seyè, gen moun ki la, nan 2 zan, 3 zan de sela, ou te fè gwo bagay sou lavi yo. Aji aswè a, aji aswè a. Kèlkeswa moun ki la gon pwoblèm, kèlkeswa moun ki la gon tèt chaje, gen moun se e pale l pa pale, gen moun se pale l pa pale, men chaje a pwoblèm, gen moun se kriye l kriye, li tèlman gen pwoblèm. M mande w aji aswè a, aji aswè a pou pitit fi w, aji aswè a, amèn, alelouya, aji aswè a pou pitit gason w, o non de Jezi de Nazarèt. Gen moun ki la, Seyè, ki boulvèse, ki santi yo pa kapab ankò, pa rapò a tèt chaje yo, pa rapò avèk boulvès yo, pa rapò avèk imilyasyon yo. Men Seyè, m mande w va aji aswè a, paske w se Bondye ki pa janm chanje. M renmen pawòl sa ki di, ou se Bondye, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Aji nan dosye nou yo, Seyè, aswè a, men m pote sè Anik ba ou, m mande w aji. Bay sèvant ou temwanyaj, e non w va glorifye dans le nom de Jésus de Nazareth. E tout fòs ki kanpe kont li, m deklare aswè a, yo anatèm pa la puissance de Dieu. Seyè, men m pote Ani ba ou, aji pou sè Ani avèk de pitit gason l yo, manman nan men w. Seyè, men m pote frè Wilson ba ou, chak moun ki an difikilte, m pote frè Gersin ba ou nan minit sa a, ki gen pwoblèm ilsè estoma. Seyè, aji, aji, paske w se Bondye, w abitye fè l. Ah, m konprann otè a k ap chante pou di, sa twò piti pou Bondye pa ta fè l, paske w konn fè deja, ou konn aji deja. Aji nan sant la. Mwen deklare aswè a gerizon divin. M deklare aswè a gerizon divin. M deklare aswè a, gerizon divin, gerizon divin, gerizon divin. Kèlkeswa moun k ap tande m la sou Facebook, touche kote w malad la, pa lafwa m di w, gerizon divin. Kèlkeswa moun ki sou YouTube la, ou mèt touche kote w malad la, gerizon divin, gerizon divin, gerizon divin. O non de Jezi, mwen di w p ap mouri. O non de Jezi, mwen di w p ap mouri. Se pou kanpe, pou rakonte les bienfaits de Dieu. Mwen deklare gerizon divin nan sent lan. Mwen deklare gerizon divin kounye a. Kèlkeswa maladi ki pa vyen de Dye, nou deklare yo sòti nan kò a. Kèlkeswa maladi ki pa vyen de Dye, nou deklare yo kite kò sa a pa la puissance de Dieu. Maladi nan kò, maladi nan lespri, maladi nan vant, maladi nan tèt, maladi anba pye, maladi kolòn vètebral, o non de Jezi, kite kò sa a, kite kò sa a, paske m konprann la maladi pa vyen de Dye, o non de Jezi, m pase lòd aswè a, pa la puissance de Dieu, ay, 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 pa la puissance de Dieu aswè a, m pase lòd aswè a, maladi kite kò a, kèlkeswa moun ki la k ap tande m, ki gon maladi ki pa sòti nan ou, m deklare maladi kite kò sa, maladi ouvè zòrèy ou tande m, kite kò sa, kite kò sa, kite kò sa, kite kò sa, pa la puissance de Dieu, kite kò sa m di w, kite kò sa m di w, au nom de Jésus de Nazareth, amen. Paske dans le psaume 103, Bondye m nan padone peche, men l geri tout maladi. Pa la puissance de Dieu, mwen deklare, kèlkeswa tout moun k ap tande m la, ki malad, resevwa la guérison. Sois guéri, sois guéri, sois guéri, sois guéri, au nom de Jésus, au nom de Jésus, sois guéri. Ay, au nom de Jésus, sois guéri. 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 Sois guéri, sois libéré, sois transformé, soyez régénéré par la puissance de Dieu. Sois guéri, resevwa la guérison divine, guérison divine, guérison divine nan sent la, guérison divine nan sent la, guérison divine nan sent la. Au nom de Jésus de Nazareth, m deklare sa, gerizon divin nan espas la, gerizon divin, gerizon divin, gerizon divin. Se pou tout maladi pa vyen de Dye, se pou yo sòti. Se pou tout maladi pa vyen de Dye, se pou yo kite kò sa. Se pou tout maladi pa vyen de Dye, kite kò sa. Gen moun se nan vant yo malad, m deklare yo geri. Gen moun, Seyè, amèn. Bondye m nan, aswè a kote m ap pale la, pa lafwa, gen moun, Seyè, amèn, alelouya, ki merite touche, touche, Seyè. Libere aswè a, libere aswè a, e non w va glorifye, e non w va beni. Aswè a m mande w touche, touche nan espas la. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Mwen mande pou kèlkeswa moun ki la, kòmanse pa pouse des cris de joie. Kèlkeswa moun k ap tande m la, kòmanse pa pouse des cris de joie. Kòmanse moun, ay, ay, kote moun k ap tande m la. Pa la puissance de Dieu, m di w fè sa. Pouse des cris de joie nan sent la. Se yon kri delivrans ke l ye. Se yon kri delivrans ke l ye. Se yon kri delivrans ke l ye. Pouse des cris de joie nan sent la. Pouse des cris de joie nan sent la. Se yon kri delivrans ke l ye. Pa lafwa m di w, di Bondye mèsi. Pa lafwa m di w, di Bondye mèsi. Ay, sa w santi an mèt lage l. Sa w santi a lage l. Sa w santi an mèt lage l. Sa w santi an mèt lage l. Kèlkeswa moun ki te malad, sa w santi a m di lage l. Sa w santi a lage l, lage l, lage l, lage l. Sa w santi a lage l. Sois guéri, sois guéri, sois guéri, sois guéri, sois guéri. Par la puissance de Dieu, sois guéri, sois guéri, sois libéré, sois transformé par la puissance de Dieu. Au nom de Jésus, viktwa, viktwa, se pou nou l ye. Viktwa, se pou nou l ye. Ay, aswè a, m ap pale a yon moun pou m di w p ap mouri. W ap viv, se pou rakonte les bienfaits de Dieu. Mwen di w p ap mouri, se pou viv, pou rakonte les bienfaits de Dieu. Ou p ap mouri aswè a. Ay, m deklare w p ap mouri. Wi, ou p ap mouri. Mwen retire tout sa k te di w ap mouri. Mwen transfòme yo an benediksyon. Woy, woy, woy. Hey, bese, fon ti bese pou mwen. Fon ti bese pou mwen. Hey, fon ti bese. Fon ti bese pou mwen. Ou mèt tande sa m pral di w la. Fon ti bese pou mwen. Fon ti bese pou mwen. Fon ti bese pou mwen. Si w gen zòrèy pou tande, ou mèt tande. Si w gen lafwa, ranmase sa m pral di la. Se pou tout sa k te di w ap mouri. Se pou tout malediksyon yo chanje an byen. Se pou tout malediksyon yo chanje an byen. Dye, hey, hey, se pou tout malediksyon m di chanje an byen. Kòmanse pa beni tèt ou. Beni lavi w. Tout malediksyon chanje an byen. Tout Malediksyon chanje an byen. Tout sa k te di w p ap anyen, mwen di w ap kichòy pa la puissance de Dieu. Mwen di w ap kichòy pa la puissance de Dieu. Tout sa k te di w ap mouri, mwen di w ap viv. Tande sa, ou mèt al avè l, ou p ap mouri. Ay, ann ale mesye, frape di Bondye mèsi. Frape remèsye Bondye. Frape, alelouya. Pouse mèt pouse des cris de joie. Pa lafwa m di w, pouse des cris de joie. Di Bondye mèsi. Aïe, je ne mourrai pas, nous ne mourrons pas, nous vivrons et nous raconterons les bienfaits de l'Éternel. Frape men w epi di Bondye mèsi. Frape men w. Zanmi Facebook nou yo, frape men w. Di le Seigneur mèsi. Amen. Alelouya. Gloire à Jésus. Amen. Glorifye Bondye. Leve men w, di mèsi Seigneur. Leve men w, kriye gloire à Jésus. Ou menm ki kwè dosye w yo, Bondye tande kri w, leve men w, di mèsi Seigneur. Leve men w, di mèsi Seigneur. Leve men w, di gloire à Jésus. Leve men w, di m geri au nom de Jésus. Leve men w, di mwen libere au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Di mwen gen viktwa au nom de Jésus. Mwen gen viktwa au nom de Jésus. M pa konn nan ki batay ke w ye, men m di w deklare mwen gen viktwa au nom de Jésus. Di mwen gen viktwa au nom de Jésus. M pa konn kote w te mare, m vin di w sa, deklare ak fòs, ak detèminasyon, ak lafwa, mwen gen viktwa au nom de Jésus. Mwen gen viktwa au nom de Jésus. Gade m ap di w byen yon bagay. M pa konnen nan fanmi w kisa k te fèt pou pa anyen, kisa k te fèt pou pa marye, kisa k te fèt pou pa anfante, kisa k te fèt pou pa egziste ankò. Men deklare mwen gen viktwa au nom de Jésus. Leve men w. Leve men w. Leve men w di au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mwen deklare. Mwen deklare, mwen deklare tout advèsè ki te kanpe anfas mwen, ki kanpe anfas mwen, mwen deklare se pou epe syèl la ravaje yo, ravaje yo, ravaje yo, o non de Jezi. Leve men w. Leve men w. Di o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Tout atak nan dòmi. Tout atak nan je klè. Tout atak pwograme. Mwen deklare o non de Jezi ke epe syèl la, se pou epe syèl la ravaje yo. Frape Bondye, ravaje! Ravaje! Se pou syèl la ravaje! Leve Bondye o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Mwen deklare tout batay mwen te pèdi nan dòmi. Tout konba m te pèdi nan dòmi. Gade m di w kanpe an gèrye, kanpe an gèrye, kanpe an gèrye. Di tout batay mwen te pèdi nan dòmi. Ke kounye a, pa la puissance de Dieu, nou refè batay yo. Nou refè batay yo. E m sezi viktwa. E m sezi viktwa. Frape men w di m sezi viktwa. Mwen sezi viktwa. Mwen sezi viktwa. O non de Jezi. Leve men. Leve men. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Mwen deklare tout espri de reta, tout espri de reta, tout espri povrete, mwen deklare se pou syèl mwen ouvè. Se pou syèl mwen ouvè. Mwen deklare m beni. Mwen deklare m beni. Tout espri de reta, tout espri povrete, sòti nan lavi m. Sòti nan lavi m. O non de Jezi. Frape men w di o non de Jezi. Remèsye le Seyè, remèsye le Seyè, remèsye le Seyè. Satan te konprann, li te ka bloke. O non de Jezi. O non de Jezi. M ap mache sou li. Satan te konprann, Satan te konprann. Li te ka fè m fou. Li te ka pale. O non de Jezi. O non de Jezi. M ap mache sou li. M ap mache sou li. Satan te konprann. Satan te konprann. Li te ka bare. Li te ka bare. O non de Jezi. O non de Jezi. M ap mache sou li. M ap mache sou yo. Satan te konprann. Satan te konprann. Li te ka bare. Li te ka bare. O non de Jezi. O non de Jezi. M ap mache sou li. M ap mache sou yo. Ann di alelouya. Alelouya. Ann di alelouya. Alelouya. Ann di alelouya. Alelouya. Ann di viv le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus.